Trè byen. Vwala, nèg epe a. Nèg epe a ki atè a. Nèg epe a ki atè a. Ban nou retounen pou n al wè lan ki zòn ansyen senatè Moïse Jean Charles ye la, medam, mesye, pou le moman, piske nou konnen sitiyasyon an li menm ki vrèman konplike an Ayiti. Se sèlman grenn lidè sa nou kapab di jiska mentnan ki pran baton pèleren an men pou l fè sa k rele manifestasyon, ki se Moïse Jean Charles. Donk, nou pral eseye rejwenn li pou nou wè. Vwala, medam, mesye, zanmi entènot, nou toujou ap swiv pou ou manifestasyon an, li menm ki sou wout pou li ale devan anbasad amerikèn. Vwala, medam, mesye, zanmi entènot, se wout k ap fèt la, la. Vwala, pou manifestasyon an demare, medam, mesye, e nou pral wè senatè Moïse. Veto, veto, Ariel Henry, veto, veto. Senatè, senatè, jodi a nou atè biwo nou, nou atè biwo senatè. Yo panse nou pral kanpe, nou pa ale, e jodi a, nou pral pale avèk loksidan pou nou di lemonn antye, se loksidan ki mete nou nan sitiyasyon nou ye la. Si yo pa vle nou rete yo, n ap mete yo deyò ansanm avèk Ariel Henry. La demokrasi. Ariel Henry jete w! Ariel men Moïse! Jete w, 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 jete w! Ariel men Moïse! Li pa touche misye. E si polis yo te menm arive tire? Gen youn ki li pa touche, li wè gen granmoun la, li t ap pèdi ponyèt la zanmi m. Sa k pase? Ou konprann? Pa gen jwèt la, pa gen blag la. Kòman w te fè pou antre menm? Zanmi m, m ap vin batay devan anbasad Lèzetazini, m te tande y ap vin devan anbasad ameriken, m al met djab mwen sou mwen pou m vin batay la. Paske sa Etazini ki vrè pwoblèm nan. E si pèp la ta avanse, m t ap antre anndan, m t ap kalsine anbasad la, m t ap boule l. E gwo deklarasyon fè wi. E pa vyolans ke yo rele vyolans, gade vyolans pa sou nou, yo kidnape nou. Yo enpeche n sòti. Yo pa ban n edikasyon. Mwen di w m t ap chase anbasad la la. Kòman w anndan la, w rive anndan? Ou wè, mwen met grenn nan mouda m antre anndan. Èske anbasad la gen moun la? Ou wè l gen moun? Zanmi, m rive devan l la, m wè anbasad la la, kòm pèp la pa ka avanse, m kanpe. Paske pou dyab la batay plis, fò l gen efektif popilè bò kote l. Dyab la pa antre anndan l kraze kèlke bagay anndan? Non, mwen di pou dyab la batay, pou dyab la inove plis sou mwen, il fo ke pèp la tou prè l. Paske chak pèp la tou prè m, dyab la pran lòt dimansyon. Men nou remake bò anbasad la la e bèf ki genyen wi. Ou pa wè polisye yo koupe ti pral touche m, yo di pa manyen misye non, misye bèf sa yo menm, sa se bèf sa yo sa ye. Vwala madam mesye, gade bèf, n ap gade pil bèf ki devan anbasad la. Gade pil bèf. Èske sa yo dyab yo ye k ap travay pou anbasad la? Nou pa konnen men nou wè pil bèf devan anbasad la. Nou wè pil bèf devan anbasad la medam mesye. N ap gade byen pou nou wè. Vwala. Kite nimewo nan biwo achte. Kite nimewo nan biwo achte. Yo pè! Yo pè! Paske m ta pral mete loksidan toutouni. Kisa m ta pral pale devan anbasad la? M ta pral pale pou m te di lemond se ameriken ki ban nou lame, se yo k ban nou lapolis. Jodi a, olye nou gen sekirite, nou gen ensekirite. Pèp ayisyen, nou ki rive la a, se ewo nou ye. Paske, sou tout wout lan, zam tribò babò. Men nou te deside vin delivre yon mesaj pou n sèmante devan anbasad amerikèn, pou n di yo, toutan Ariel Henry pa ale, toutan loksidan gen baryè, toutan boujwa gen baryè, Ayiti p ap janm an pè, paske nou pa deside rete nan sitiyasyon nou ye a. Pèp ayisyen, jodi a nou konprann jwèt la. Kawo ki kreye an, se loksidan menm ki kreye l. Se Etazini menm ki kreye l. Yo kreye yon kawo paske lakay Etazini, yo pa gen min ankò. Men, jodi a nou pa nan tan lakoloni. Yo deside pou yo pran peyi a sou lòt fòm. Yo deside mete w esklav, e se esklav sa a k ap bay peyi a. Imajine w pou Etazini konvoke 2 esklav ki nan gouvènman an pou yo siyen yon akò ki di pou Etazini gen dwa vin arete nenpòt ki moun nan peyi a. Èske nou se yon eta pou Lèzetazini? Èske nou se yon rejyon pou Kanada? Non! Lè n konsidere volim richès nou gen, lè n konsidere Etazini pa fè anyen pou nou, lè n konsidere se yo k mete Leta a la, lè n konsidere moun ki deplase yo, yo pa ka tounen lakay yo, grangou ap tiye yo, yo pa ka benyen, yo pa ka manje, madanm on kote, mari on kote, pitit on kote, grangou ap tiye moun, ebyen, vi ou mò, nou deside mete Etazini deyò ansanm avèk esklav. Pèp ayisyen, mouvman sa n ap fè yo, yo p ap kanpe. E lòt faz mouvman an, nou pral kòmanse dechouke minis yo.